Jodi a la m vin atake dosye Mikaben nan. Pou anpil moun k ap plede di Mikaben mouri. Mesye m di nou sa, gen anpil nan nou ki pral wont. Gen anpil nan nou ki pral wont kote nou t ap plede poste Mikaben, n ap di l mouri, bòn vwayaj, bòn sesi. Nou gen pou nou wont. Nou gen pou nou wont. Mikaben pa mouri. Sa ka rive, bon, imajine w Mikaben mouri, papa l vin Ayiti, tankou se moun k ap fè kanpay, k ap plede di sesi, sela, sesi. Nou pa wè papa manke pale. Papa manke pale, li manke bay verite a. Epi moun nan tande k rele Ti Chal la ankò, li di nou gen Mikaben gen pou tounen. Lè yo vin di fineray la, non, pa okipe nou tande. Mikaben pa mouri, gen gwo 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 sekrè k ap fèt pou Mikaben. Mikaben pa mouri, li ap plede di mouri, mouri. Yon pakèt ayisyen santi fatra, nou nou wè vin joure. N ap wè joure se yon pakèt ayisyen santi fatra nou ye, nou pa konn anyen, nou pa konn sa ki bon, nou pa konn lè yon moun ap bal manti, nou pa konn anyen. M di nou ankò, m gen videyo, m gen videyo m gen, m p ap pataje yo pou yon rezon, paske si se pou choke, Mikaben choke, Mikaben choke, men gen videyo m p ap pataje yo pou moun pa vin di se mwen menm ki bay. A di gen videyo m p ap pataje, men koz Mikaben mouri a, m di nou gen anpil medya ki pral wont, anpil moun ki pral wont, imajine nou. Nèg Karim yo pa janm pale. Carel rantre nan silans li. Bon, papa Mikaben menm pou bagay avèk manman Mikaben, li te di pou pitit li pa mouri, Mika pa mouri. Moun yo se filozòf yo ye. Fòk nou konprann sa k ap fèt la. Lè li di Mika pa mouri epi nou menm menm ankò li vin ban nou lòt pawòl ankò. A di moun yo ap pase filozòf yo sou nou. Nou se pakèt egare nou ye sa nou konnen. Epi tou papa Mikaben di konsa, o Mika gen pou l tounen sou tout fòm e n ap sezi wè sa epi nan apre bon li chanje pawòl. Li chanje pawòl. Li chanje pawòl. Sa vle di, bagay lanmò Mikaben nan, m te ka di se sèl moun fou ki pou kwè nan bagay konsa. Moun fou ki pou kwè nan bagay konsa. Bon imajine nou, papa Mikaben Ayiti, manman l, sè l, epi madanm Mikaben pa la. Madanm Mikaben pa la. Madanm Mikaben rete nan lopital l ap ba Mikaben swen avèk mari l. L ap okipe mari l. Nou menm menm n ap rete di Mikaben mouri, Mikaben sesi, Mikaben sela. Bann vouzan pou nou tande. Vouzan pou tout moun k ap rete di Mikaben mouri tande. Nou gran, nou gran timoun. Oh bon, sa pi bèl la ankò, e Vanessa ap swete Mikaben kondoleyans pou wè jan l ap li bagay yo, se tankou se moun k ap ri. Bon, sa ri moun ap ri. Ou ta kwè moun ta gen lanmò, se sa, e konsa l ta. Mesye, poze nou tande mesye, mari moun nan, mari moun nan marye, tout bagay sa yo, epi pou n ap di Mikaben mouri. Pèp ayisyen vre mesye. Kilè n ap konprann lè nou wè yon bagay pa sa, kilè n ap konprann se pa sa li ye. Mikaben mouri, Mika mouri, Mika mouri. Men nou pa menm ka panse pou nou di nèg la pa mouri. Sa vle di, yo di w antèman le 6 novanm. Ou wè lè 6 novanm rive, yo pral di w yon lòt koze ankò. Gen gwo sekrè k ap fèt pou Mikaben. Imajine w, papa Mikaben se yon masonlòj. Nou panse Mikaben ka mouri konsa? Mikaben ka mouri resisite l wi. Li kapab pou sa, li gen sekrè pou l revini Mikaben. Nou panse t ap pèdi Mikaben konsa? Gade sè Mikaben nan k ap pale tankou se moun k ap ri. Gade manman Mikaben k ap pale tankou se moun k ap ri. Papa Mikaben menm tankou se yon moun ki bwè kleren ki sou. Non, mesye, mesye, yon moun ki gen lanmò konsa yo te ye, bann egare. Ou konprann non. Epi bagay la gen dwa ap fè bri. Y ap kite l konsa. Y ap kite l konsa. Li plis nan avantaj yo ke nan dezavantaj yo, paske kounye la pral vin gen mwens moun ki pral dèyè chèche enfòmasyon. Si yon moun mouri, osonpwen, si yon moun mouri, osonpwen pou moun al chèche, pou moun al. Wè se pwen pou moun al chèche enfòmasyon. Wè se pwen pou moun nan al dèyè ke kote moun nan ye. Wè se pwen, si yo di moun nan mouri, se tankou bagay lan fini la. Pa gen a kontinye. Pa gen swivi. Yo jis kite l la konsa. Men trust me, Mika pa mouri, Mika nan koma. Ou vle kwè m, kwè m, ou pa vle kwè m, pa kwè m. Petèt lè l tounen nan nòmal li, li ka gon pati nan li menm. Bon, Mika pa mouri. Sa se youn. Konfimasyon sa yo bay lan, ki prèv ke nou genyen? Se jis bagay moun di. Ban m di nou kisa ki rive yon moun mwen. M pa janm bliye sa. M te gen yon best friend mwen. Mwen gradye kolèj ansanm avè l. Yo jwenn mwayen, yo te dèyè tiye misye. Misye malad grav. Yo pran misye al ann Ayiti ansanm ak misye. Yo fè bri kouri, yon sèl moun nan vini, di mache fè tout moun konnen misye mouri. E vrèman bri a kouri, bagay la tèlman te kouri timoun, men mwen menm mwen te kriye, men mwen menm te kwè ladan l. Bingo! Pandan 18 me a la mwen ak zanmi m nan. Lè m parèt sou li, m di misye konsa ke, o, apa yo te di w te mouri Ti Bouzin, se konsa pou yo te fè bri a kouri, pou moun yo pa fè twòp swivi de sa yo ta pral fè pou mwen. Misye pa mouri. Anpil fwa yo konn fè sa, espesyalman si se yon gwo atis li ye. Paske pa bliye ke Ayisyen an li menm, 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 li pa vini kankou nan sans pou kankou sansiblite non. Li vini pou l chèche views, li vini pou l vin fè kòb, li vini pou l rale bagay, rale dosye, mete dosye, lage dosye pou yo fè kòb. Men yo, paske yo gen sans, paske pa bliye ke misye pale, pa bliye ke misye fè konnen ke gen anpil moun ki pa renmen l, pa bliye ke misye fè konnen ke pou moun aksepte w nan sosyete a, fòk gon malè k rive w, fòk gon bagay k rive w. Misye te di live. Sa vle di ke paran l yo gentan wè tout bagay, paran l yo gentan konprann tout bagay. Sa vle di ke gen de enfòmasyon yo pap janm lage l, gen de enfòmasyon yo pap janm bay li, paske y ap kite l prive pou jiskaske sa fèt fèt, li fèt. Nou pral kanpe nou pral di konsa ke bon manmi Wiz, pandan w ap di sa la, apa w vin depoze flè. Ban m di w yon bagay. On moun ka sot tonbe devan yon kay la, pou raple kote moun nan te tonbe, sa k rive moun nan, moun nan ka vin pot flè wi. Moun nan ka di men tèl kote moun nan te tonbe, men sa k rive moun nan, men kote moun nan te fè yon cardiac arrest, an nou ka menm, an nou bagay. Yo pale. Nèg yo ka pale, yo pap kite nou gen bagay, yo pap kite nou konnen, paske Ayisyen fèzè. Paske si w wè ke Ayisyen, Lafrans pale, tan dot moun pale, yo di konsa ke videyo k ap pede sikile a, sispann sikile l, ou wè yo sikile l depi yè. Ou panse ke yo pa t ap gentan pran videyo sa kote yo leve Mika, kote Mika mouri, yo pa t ap gentan gon zen. Tande, tande, tande! Ayisyen, Ayisyen, si w wè Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen ap pito pase anba tè pou l jwenn sa l bezwen, tande. Gon granmoun kap fè foto sa lap di bon m gen foto kote misye tonbe atè al mouri a gon moun kap fèl paske tout kamera te on even though yo di w evakye evakye gon moun ki gon bagay se menm pou Jovenel lè yo tap sikile foto Jovenel yo te mare vizaj Jovenel lan anpil nan nou te pa kwè mwen te gentan di Jovenel mouri sa son bagay ki klè ou pa wè yo tèlman jwenn foto yo jwenn foto kote yo bagay figi Jovenel nèt aprè sa yo lage foto yo nèt se ayisyen ayisyen. Premye jou bagay la pase, yo pral pè lage l, yo pral pè pou yo pa ba yo pwoblèm. Dezyèm jou, twazyèm jou, m ap parye avè w la, nan mitan jodi an la, ou t ap gentan gen anpil foto k lage. Menm si yo desann, yo gentan fin fè kòb la, yo fè kòb la nèt. Yo t ap pral di w bon, m gen bagay nan men m, mwen gen foto nan men m, mwen gen kote misye mouri, m gen kote yo vin leve misye, gen tout, paske tout kamera yo te on. There's no way pou pa gon moun ki gon foto. There's no way pou pa gon moun ki, pandan misye tonbe atè a, anvan yo gentan kouvri misye, pa gon gentan gon kamera te. E, an se ti moun. E pandan wap pale ansanm avè nou la right, telefòn mwen nan menm. Epi m pa menm te konnen gon aksyon ki ta pral fèt. M pa menm te konnen ke Mika ta pral tonbe. M pa menm te konnen ke Mika ta pral tonbe atè a la. Pandan kamera ap on nan la, kamera gentan pran tout bagay nèt wi. Timoun fanm, mwen m pa vle ke gen anpil nan nou menm ki ap viv nan ti goblè. M vle pou nou smart, paske teknoloji an avanse. Anpil fwa nou wè gen anpil bagay ki fèt, moun yo kaptire, se paske moun nan ki kaptire l lan, se pa sa l t ap atann non. Se pa sa l te bezwen non. Bon chans pou li pandan kamera a on, pandan bagay la ap woule, epi se menm moman moun nan tonbe, li tou genyen l. Li tou gen enfòmasyon nan men l. So se yo menm. So it doesn't matter si se te Lafrans. Yo pa pa gen tout bagay sa yo nan men yo. Ayisyen m konnen yo t ap fè kòb avè l. Ayisyen m konnen. So sa vle di ke gen 50 50 pousan chans pou misye nan koma. Ke yo pa vle. Kòm bri an gentan fè, bri kouri a gentan fè, yo pa vle parèt bagay sa yo pou yo ap fè moun ap doute, pou ap fè moun ap like what's going on, like you know, but trust me, si sa ke yo di an gen 100 pousan chans ladan l, gen twòp enfòmasyon. But nou pa di konsa ke bon manmi miss, mesye yo te di sa. Tande, nou gentan fin kwè l mouri, e pa vre? Nou gentan ap kriye, se pa vre? Nou gentan ap fè konnen ke l mouri, se pa vre? Poukisa ke yo pa tann misye geri pou yo vin bay nouvèl lan? Poukisa yo pa tann ke gon bagay ki fèt, doktè a bay dènye pawòl li pou yo vin bay nouvèl lan? Li pa fè sans. Si yon moun nan koma, si yon moun nan koma, yo gentan pran yo transpòte, anbilans gentan gade l wè ke moun sa la pandan l tonbe la, pandan li unconscious lan, yo pa gen twòp enstriman nan men yo pou yo bay moun nan, yo ba moun nan plizyè bagay, li pa ka, y ap kouri avè l. Yo pral kouri, y ap kouri antre lopital avè l imedyatman. Se sa fè lè w wè anbilans sa yo deplase, yo toujou mete sirèn yo pou dekwa paske yo konnen ke gon ka dijans, moun sa ke wi l pa pale, li pa, valè moun ki tonbe, moun nan mouri dèd, pa gen anyen nan kò l ki mache. Anbilans lan kouri ansanm avè l pou yo gentan wè si yo te ka gade, si yo te ka fè yon bon procedure. Come on guys. Gen anpil ki yo. Non, se sa m ap di w bebe. Pa gen anpil videyo deyò. Sèlman videyo ke yo genyen, yo gen jis videyo kote Mika tonbe a. That's it. Sa vle di ke moun sa ki gen videyo sa kote l tonbe a, sa se sa l genyen. Gon moun kanmenm, si tout sa ke yo di an li veridik, gon moun kanmenm ki pa tap pa gen videyo kote ke misye mouri menm nan paske tout kamera te on. Sa vle di tout moun k ap filme. M p ap pale nou de moun ki te anlè nan syèl kote yo te chita non. M ap pale w anpil moun ki kanpe devan paske gen de moun ki gen kòb nan men yo, yo kanpe devan y ap filme. Moun sa yo pa pa gen enfòmasyon. Lwa Kanada ka di yo pa ka release those information. Yes. Se sa fè ke yo pa ka lage l. Paske si yo byen.